Bonjou, e pou video a ka santi bon, m pa santi pa fè, m pa konnen si ap bon. Pase m pa vle lè n pran sant video a se m leve maten la m pran sant mwen, m pa vle lè m lage video a pou nou ka pran sant nan video a. M pa konnen si ap bon, m pa santi pa fè. Hein? M pran, m pa santi pa fè. Bon, mwen m pa konnen. Bon, m kòmanse pran sant video a m wè sant. M pa konn si n ap pran sant nan video a but e m son nèg ki renmen fè blag, nou tout konnen sa m son komedyen tou. E chanèl la se Team Resan. Team Resan n ap jwenn video sou li, pil ti bagay pou fè nou ri nan moman la ok. Pase Team Resan e nou prèske pap lage video feyton sou li ankò, video bagay pase pou mwayen travay mwen. Sa vin banm reta ou konnen fòn travay poun gen kòb nan pòch nou apresa fòn travay poun fè moun fanatik yo ri but video sa na pral gade la e bon video poum ta lage non menn banm yon ti kamera konsa ok pa gen pwoblèm e bon video poum ta lage poum ta lage sou rezo bon ou konnen but kòm kijan sitiyasyon peyi nou an ye video kote imigrasyon ap fè ravaj nan zòn kotem ye la etan pou di repiblik dominiken e las selenas. Kote imigrasyon ap bwote moun. W ap gade pou wè kote lòt moun ki gen papye, tankou si fi a te isit la, fi a gen papye, mari pa gen papye, kote li pral pote ti rad ale. W ap wè yon dam menm, kote yon timoun nan do l, y ap vlonje rad ba mari a anlè a. Kounye a, met nan tèt mwen, lè mari sa rive Ayiti, si fè de twa mwa, kiyès k ap pral peye kay? Kiyès k ap pral ba pitit sa manje? Kiyès k ap pral peye lekòl lòt timoun li gen Ayiti yo? But, i gen nan paran yo ki te deja gen timoun ki Ayiti. Mwen, lekòl deja ouvè, nou konn tout bagay sa yo, lekòl ouvè, lekòl deja fonksyone, ki pa t ko peye lekòl. Se isit pou yo te travay. Sa k te nan sòl isit, sa k te gen, gen sa k fè jaden isit, gen sa k gen travay, gen sa k travay fè isit. Kijan w pral fè peye lekòl sa? Kijan w pral fè? But, nou menm pèp ayisyen, nou pa panse. Gouvènman Ayiti a pa panse menm pou yo fè yon jan pou yo retire nou menm ki deyò nan sitiyasyon sa a. Nou menm ki deyò nan sitiyasyon sa a. Kounye a, yon kote konsa, yon kote konsa, imigrasyon ap pran nou, imigrasyon ap voye nou ale, wont fè nou wont. Ou sot nan travay tou sal, imigrasyon pran w. Ou pwòp, imigrasyon pran w. Ou pa gen yon goud nan pòch ou, imigrasyon pran w. M gen yon kolòn mwen ki rele m, li di m imigrasyon pran l. Lè m di yo, sa w gen nan men w menn? Ou pa gen anyen? Misye gen sèlman 25 goud nan men l ak telefòn li. Hein? E misye di m li gen kòb anndan paspò l, li gen paspò, li pa ko gen viza. Li gen kòb anndan paspò l lakay li. Mwen menm, m pa gen anyen lakay li. M se yon ilegal kote m ap pale avè w la. Viza m fini, m se yon ilegal. M pa ka al lakay li pou m pote kòb, pou m pote kòb ba misye, pou m pran kòb pou m ba misye, oubyen m pa ka pran kòb nan pòch mwen pou m ba misye, m pa gen okenn demach lè sa misye ale Ayiti. Men li bon, m ap prale, m pran kòb la, m voye l ba misye. Misye bon, bon pou li remoute, men sa se yon kòb ki deja gate, kòb sa li te ka fè lòt bagay ansanm avè l. But, e sa m vin di nou gouvènman nou menm peyi Dayiti nou, poukisa nou pa panse pou n fè peyi a yon lòt jan menm, pou n travay, pou n travay pou pitit nou, pou n fè peyi a, hein? Men travay pou ti jèn yo travay. Pil ti jèn m wè isit, inivèsite, m ap kwaze nan travay konstriksyon, m ap kwaze k ap sekle, but, hein? E pa yo ki ta vle fè sa, e pa yo menm ki ta vle fè sa, but pou m byen di nou, se nou menm, se nou menm ki pa met anyen pou yo fè, ki pa met anyen pou yo fè, ok? M ka konprann vre ti jèn nan fini inivèsite, ou panse ti jèn nan pral nan zòn kote l soti a, li pral pran manchèt pou l sekle? Li pral pran wou pou l sekle? Li pral vle leve sak siman ke nan zòn kote l soti a? Men lè yo vin isit yo oblije fè l, yo oblije leve fatra, paske yo pa gen lechwa. But, pou m byen di w, Sitiyasyon lavi a ki mete sa. But, nou panse, al gade videyo sa nou pral wè, nou pral wè ki mizè Ayisyen ap pase nan Sendomeng. Mèsi. Men sa k ap pase Las Terrenas jodi, jodi samdi a, men sa k ap pase Las Terrenas. Machin nan plen. Sa k ap pase Las Terrenas, men li, men li, men li, men bagay la k ap pase Las Terrenas. Yo pa kite moun Las Terrenas jodi a, Bondye, a 6 è pou 5 è. Machin nan gentan plen l ale. Machin nan ale.